Plek plek epi boom! Non pa m se Kalash, byenvini sou channel YouTube Rio Bonheur First, channel kote w ap jwenn konsèy, tutoriel avèk anpil enfòmasyon. Jodi a nou pote pou ou kèk konsèy k ap pèmèt batri telefòn ou ba w plis tan chaj pandan jounen an epi dire w pi lontan. Plek plek epi. Plek plek epi boom! Nou pati! Nou pral montre w kòman pou batri telefòn ou dire w pi lontan epi toujou gen chaj. Pa gen resèt mirak nou pa ka fè. Bibidim, babidim, boom! Epi telefòn ou p ap janm chaje ankò. Oh non! Men se pito 8 konsèy n ap ba ou k ap pèmèt depi w aplike yo, non sèlman batri tel ou ap dire w pi lontan epi y ap ba w plis tan chaj. Premye konsèy la ka parèt banal, men anpil moun pa konnen l, epi anpil moun souvan bliye l. Premye konsèy la se bese liminozite oubyen ekleraj telefòn ou. Paske plis ekran tel ou briye, se plis batri telefòn ou ap kriye. Plis liminozite egal plis batri konsome, mwens liminozite egal mwens batri konsome. Eseye fè sa kounye a pandan w ap gade videyo sa. Dezyèm konsèy pou batri w toujou ret an sante, se toujou ba l bon manje. Non, se yon blag. Dezyèm konsèy pou batri w toujou ret an sante, se sonje dezenstale tout aplikasyon ou pap itilize. Paske aplikasyon yo, w ap toujou ka jwenn yo sou Play Store. Lè w kite yo gonfle sou telefòn ou, non sèlman yo pran espas, epi tou yo boule chaj. Paske gen aplikasyon, menm lè li an background, ou pap itilize l, l ap boule chaj kanmenm. Sonje dezenstale tout aplikasyon ou gen yon mwa depi w pa itilize. Twazyèm konsèy lan se prefere kite telefòn ou sou sonri ke sou vibrasyon. Paske, pou telefòn ou vibre, se pa ti efò l fè, tèt li fè l mal! Ba l yon chans, kite l sou sonri, men sa ki t ap pi bon toujou se mete l sou silans. Paske silans lan pi ekonòm toujou. Men kòm ou ka bezwen l swa pou resevwa apèl oubyen notifikasyon, kite telefòn ou sou sonri, pa janm kite l sou vibrasyon. Katriyèm konsèy la, ou konnen l deja, men ou ka bliye l oubyen ou ka pa souvan prete atansyon avè l. Ebyen li senp, se sonje fèmen nèt ou ak tout lòt done yo si w p ap itilize yo. Tankou, sonje fèmen 4G an, sonje fèmen Wi-Fi an, sonje fèmen GPS lan, epi sonje abone a channel lan. Wi. Senkyèm konsèy la, nou garanti w ap renmen l. Se aprann vwayaje avèk telefòn ou. Wi, wi, ou byen tande, vwayaje. Non, pa sèlman sa, men se aprann mete telefòn ou sou mòd avyon. Lè ou p ap itilize telefòn ou, oubyen lè ou pral dòmi, ou kapab mete telefòn ou sou mòd avyon. Poukisa? Mòd avyon an bloke anpil aplikasyon ki konsome chaj nan telefòn ou. Si w vle fè yon eksperyans, mete telefòn ou chaje epi mete l sou mòd avyon. Si l t ap pran inèdtan, l ap pran 30 minit. Nou garanti w sa. E si w fè eksperyans lan, ou wè l bon, ou kapab di sa nan kòmantè. Sizyèm konsèy pou batri w ka dire w plis, se pa janm kite l ni dichaj nèt, ni fini nèt. Poukisa? Batri kounye a yo fèt avèk lityòm ion oubyen Li-ion. E, swivan plizyè etid ki fèt, pa rapò avèk sik yon batri genyen, sik yon batri, se kantite fwa li kapab chaje avèk kantite fwa li kab dichaj. An mwayèn, yon batri gen 500 a 1000 sik. E pou kapab evite epwize sik sa yo twò rapid, li pi bon lè w pa kite batri w rive 5 pousan, ni 100 pousan. Kidonk, avan w dichaj nèt, sonje retire, sonje met batri w nan chaj. E avan w full nèt, sonje retire telefòn ou nan chaj. Setyèm konsèy lan se itilize mòd ekonomi enèji. Kisa mòd ekonomi enèji an ye? Se yon fason fabrikan telefòn yo mete sou telefòn nan ki pèmèt ou kenbe plis chaj pandan plis tan, pandan telefòn nan ap redui aktivite seri de aplikasyon otomatikman. Sa vle di, gen aplikasyon ki p ap fonksyone byen, gen aplikasyon ki p ap fonksyone ditou, men telefòn nan ap kenbe plis chaj. Uityèm konsèy lan se, pa kite telefòn ou kote ki fè twò cho, epi pa ekspoze batri telefòn ou a twòp chalè. Poukisa? Byenke telefòn nan gen yon sistèm entèn pou l refwadi tèt li, poutan, imedyatman ou mete l yon kote ki fè twò cho, sa kapab vin twòp pou telefòn nan e l pa ka fè anyen pou sa. Si w vle batri ou rete an sante, ou vle telefòn ou dire w plis, pa kite telefòn ou kote ki fè twò cho, pa ekspoze batri telefòn ou a twòp chalè. Plèk plèk epi boom! Se te avè w Rio Bonheur First nan kèk konsèy k ap pèmèt batri telefòn ou ba w plis tan chaj pandan jounen an epi dire w pi lontan. Si w te renmen konsèy sa yo, pa bliye pou abone avèk channel la pou kapab resevwa tout nouvo videyo nou yo. An atandan, nou di w ke souri w avèk bonè w toujou vini an premye. Plèk plèk epi.